Bonsoir, bonsoir, bonsoir à tous. Jodi an se tout yon plezi pou mwen pou m vin pale nou un peu de mwen e nan videyo sa nou pral aprann konnen mwen plis e dezi mwen, pasyon m, defo m, kalite m, tip de gason ke mwen renmen e couleur d'homme ke mwen renmen. M ap fè yon prezantasyon de mwen, anfen n ap konnen plis bagay de mwen. Mwen di byenvini a tout moun ki nouvo sou chanèl sa, mwen di ou byenvini. Si w ap gade videyo sa ou poko abòne, pa ezite fè sa, se gratwi. E apiye sou ti imaj ki an fòm klòch ki jis akote a pou aktive notifikasyon yo. Konsa w ap okouran lè nou mete yon videyo sou chanèl la an premye e w ap kapab gade videyo sa epi w ap kapab aprann de nou. Sa ap fè nou plezi. Mèsi a tout nouvo abòne nou yo ankò. Mèsi. Jodi an m pral pale nou un peu de mwen. E pou m kòmanse, non mwen se Lova e toujou nan videyo sa m ap kache vrè non m. Mwen se Lova Brizy. Mwen se yon ekonomis, m ap etidye ekonomi, mwen nan setyèm sesyon, katriyèm ane. Mwen te gen pasyon pou m etidye ekonomi depi lè m timoun, paske depi lè mwen nan senkyèm ane, mwen kòmanse avèk biznis. Lè m t ap kòmanse avèk biznis, m te kòmanse avèk yon sachè piwili. M te konn vann piwili nan lekòl kote m t ap fè senkyèm ane an. M te konn vann piwili. An 2015, lè m fini etid mwen, mwen deside al etidye ekonomi. E jan m di w la, mwen nan katriyèm ane, setyèm sesyon. Ki pasyon mwen yo? Ki pasyon mwen genyen? Mwen renmen tande mizik, mwen renmen fè lekti, mwen renmen lwazi kòmsi al benyen nan pisin, benyen nan lanmè, mwen renmen plezi, joune, ale nan kan avèk lòt jèn parèy mwen, mwen renmen sa yo anpil. Mwen renmen tou dèfwa pou m rete nan kalm mwen, paske dèfwa mwen yon ti jan meprizant, ou dimwens, kòman m te ka di sa? Mwen pa nan po m, m pa ka tande moun pale, tou sa, m bezwen rete nan kalm pou kont mwen, pou m kite tèt mwen an pè, pou m reflechi enpe sou avni m, sou vi m, sou fanmi m, etsetera. Papa m se youn nan moun ke m pi renmen. Aprè Bondye, se li mwen plis renmen. Se li menm ki asire etid mwen de A jiska Z. Se li menm ki ede m nan tout bagay, finans mwen, se papa m. Mwen renmen manman m tou, paske manman m se youn nan moun ki te soufri pou l mete m nan mond sa. Men papa m se youn nan moun ki fè anpil efò, ki pase anpil mizè pou m kote m ye jodi an. E biznis mwen pa vrèman ka reponn bezwen m. Gen yon peti demele, men papa m fè tout sa ki depann de li pou li asire ke mwen gen tout sa m bezwen. Pou sa, m renmen papa m anpil. Relijyon, lè m te timoun, m te jwenn grann mwen, gran papa, matant mwen yo, yo te katolik. A 13 an, mwen chanje relijyon, mwen ale nan relijyon pwotestantism, mwen se yon pwotestant, mwen batize 26 desanm 2010, se te apre tranbleman de tè, 26 desanm 2010, apre tranbleman de tè ki te frape Ayiti an, an desanm, mwen te deside resevwa batèm dlo, mwen batize, relijyon m se pwotestan, m al legliz lè dimanch, e an gwo se sa. Kisa m renmen manje? Mwen renmen vyann anpil. Mwen renmen vyann, mwen renmen pwason, mwen renmen bannann, mwen renmen diri kole a pwa vèt epi legim. Men vyann se yon bagay m pa konn kòman pou m ta fè pou m pa renmen l. Mwen renmen vyann anpil, anpil, anpil. Ki kalite m genyen e ki defo mwen genyen? Mwen gen anpil defo, paske dèfwa m meprize yon moun pou, kòmsi san rezon. M pa wè poukisa, kòmsi m pa ret sou moun nan. Oudimwens m pa anvi tande moun sa, kòmsi lè l pale l nwi m, dèfwa m konsa, se yon defo. Dezyèm defo ke m genyen, m jalouz anpil, anpil, anpil. M twò jalou. Kòmsi, nan sans ke m vin ye an, m vin yon moun ki depase, kòmsi ki vin parèt yon ti jan annuiyan avèk jalouzi sa, ke m twò jalouz, se youn nan defo ankò ke m genyen. Kòm kalite mwen genyen, mwen renmen ede moun, kòmsi si m wè yon moun nan bezwen, m santi tou, kòmsi m boulvèse, se mwen menm ki nan bezwen an, m ta vle ede moun sa a tou pri, kòmsi m santi se zantray mwen k ap rache lè m wè yon moun ap soufri, te mèt mwen rekonèt ou ou pa, m santi sa ban m pwoblèm, se youn nan kalite ke m genyen, mwen renmen ede moun. Mwen renmen, nan, kèlkeswa se te ekonomikman oubyen konsèy, mwen renmen bay moun konsèy depi w vle pran. E se sa an gwo, mwen renmen wè moun ap avanse, m pa renmen moun rete nan lapovrete epi mwen menm m ap avanse, kèlkeswa sou nenpòt plan, e kèlkeswa se te nan, sou kesyon edikasyon, depi m ka ede w, ou gon bagay ou pa konprann, ou vin kote m, m ap ede w, finans, etc. Men kòm m poko ap travay, kòmsi m pa gon travay ki stab, kòmsi pou m rantre lajan, ou gen dwa vin kote m, ou adrese m, m pa ka ede w, men ofon, mwen gen dezi pou mwen ede w, m pa konnen tou si se Bondye ki fè m konsa, men m gen yon sans de charite lakay mwen. Se youn nan kalite ke m genyen. Kalite ke m genyen tou, lè m renmen, kòmsi m renmen avèk tout mwen menm, tout kè m, tout pasyon, m gen pasyon pou sa. M renmen bay moun kòmsi enpòtans yo merite, ba l tan m, pataje tan m ansanm avè w, tou sa. Se youn nan kalite ke m genyen, men petèt tou se ka yon bagay ki kapab fè m soufri, swa nan lanmou, nan renmen, oubyen yon lòt bagay. Ki jan de moun mwen ye? Mwen menm se yon moun ki gen kouraj pou m sipòte nenpòt ripti nan yon relasyon santimantal. M pa pral kriye, kòmsi rele w, anmède w, ba w pwoblèm, ou di mwen sa fè vann grimas. Avan moun nan ou te viv, m panse aprè l w ap toujou viv. Avan moun nan ou te byen anfòm, ou te byen ge. M gen kouraj pou m sipòte nenpòt sa k rive m nan lavi m, menm si sa ban m pwoblèm. Men, aparaman, w ap wè m ap souri, m toujou an riyan, kòmsi se te rien n'était, menm si sa deranje m d'une part. M pa jan de fi k ap plenyen, plenyen, plenyen pou nenpòt bagay. Non, non. M pa jan de fi sa yo. Epi tou, kòm m gen sipò papa m, sipò fanmi m, ke mwen renmen yo anpil, m gen parenn mwen ki se tonton m, ke m renmen yo anpil, ki toujou ban m sipò yo, ki toujou pote konsèy pou mwen, pou ede m avanse. An gwo, se te sa, se te sa m te vle di nou, pale m de defo, kalite, preferans mwen. Anplis, koulè prefere m, koulè prefere m se ble. E chokola, mwen renmen chokola anpil. Nan bwason, nan bwason, nan ji, mwen renmen ji grenadya, ji seriz, mwen renmen yon bwason gazez ki gen an Ayiti, ki se Fiesta Banana. Se youn nan bwason ke mwen renmen anpil, malgre se pa twò evidan pou moun bwè gazez. Donk, mwen evite bwè l, men mwen renmen l anpil, se youn nan bagay ke mwen renmen. M espere ke nou konn plis de mwen, e si gen yon bagay mwen pa di, nou kapab kite l nan kòmantè. E si m gen yon bagay nou ta renmen konnen de mwen plis, nou kapab di m li e nan kòmantè, epi m ap reponn nou, pa gen pwoblèm. M espere ke m di tout sa m te gen pou m di de mwen. E sèlman m te di ke m ap toujou kache vrè non m nan videyo sa, epi laj mwen. Men sa pa etonan, nan yon pwochèn videyo, m gen dwa di nou li si gen anpil demann pou sa. Si gen anpil moun ki kite kòmantè ki ta renmen konn sa, se p ap yon pwoblèm, m ka di nou li alèz. Men pou videyo sa, mwen kache de choz e ke m ap di nou aprè. Kite yon kòmantè pou di m sa w panse. Poze m kesyon ou vle, m ap reponn, se pa yon pwoblèm. Lova Breezy pa gen pwoblèm avèk jan de konpòteman sa yo. Anplis, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Si w poko abòne, fè sa. Se gratwi, ou p ap peye anyen pou sa. Se jis yon ankourajman, ou ede YouTubez la avanse. Se pa kòmsi yon bagay ki mal, se yon bagay ki ap ankouraje m antanke jèn, k ap ban m plis devouman pou m travay, kontinye fè videyo, kontinye pase de kamera m pou m fè videyo, ki kapab ede nou, keseswa sou pwen sante e santimantal, sou nenpòt pwen. Abòne nou ak chanèl lan, se tout sa m te vin pale jodi an. Mwen renmen nou anpil. N ap kwaze nan yon pwochèn videyo. Abòne, like, pataje. Bye bye.